Le peuple, kijan nou ye? Se Roody. Jodi a, mwen pote yon nouvèl ki pa sèlman enteresan, men ki ta dwe fè chak Ayisyen reflechi. Pandan anpil moun ap gade oubyen ap pale de kriz ekonomik atravè mond lan, gen yon lòt bagay k ap pase tou pre lakay nou. Yon bagay k ap pase nan Karayib la, tou pre Ayiti. Ameriken yo ap vwayaje an mas nan Karayib la. E daprè dènye rapò ki sòti nan yon sit travel ke mwen te vizite anvan m te fè videyo sa a, yo fè konnen ke gen yon gwo surge nan kantite US tourist, touris ameriken k ap rantre soti nan plizyè peyi nan Karayib la, e yo te mansyone Kosta Rika, ki vin rejwenn Repiblik Dominikèn, ki vin rejwenn lòt peyi tankou Beliz, tankou Awouba, e yo fè konnen ke Ameriken, touris ameriken yo sa de se anvayi y ap anvayi kote sa yo. E yo menm fè konprann ke nan mwa jiyè 2026 lan la, pandan ke m ap fè videyo sa la, se monte, se ogmante l ap ogmante. M pa kwè m oblije di w ke Ayiti nan Karayib la tou. Se pou sa k fè m ap fè videyo a. Men, avan mwen pale de Ayiti, mwen vle fè nou konprann, mwen vle ban nou yon sòt de kontrandi. Sa vle di nou pral gade kiyès oswa ki peyi k ap resevwa pakèt touris sa yo avèk bous yo plen lajan, ki vin depanse, ki vin nan yon sans anvayi ekonomi peyi sa yo avèk dola ameriken. Ou p ap kwè sa m pral di w lan, men Repiblik Dominikèn, peyi vwazen nou an, peyi ki nan menm bout zile Espanyòla avèk peyi Dayiti a, se yo menm ki rete nimewo 1 nan kantite touris ameriken k ap antre vin depanse lajan la. Soti mwa janvye rive mwa me 2026 lan, Sendomeng oubyen Repiblik Dominikèn, yo resevwa prèske 1,5 milyon touris ameriken. 1,5 milyon touris ameriken. Sa reprezante yon ogmantasyon de 6 pousan lè w konpare l avèk ane pase, ki sanse ane 2025, paske nan moman ke m ap fè videyo a, nou an 2026. Ok? Sa vle di ke soti premye 6 mwa 2025 lan, rive nan premye 6 mwa 2026 lan, Sendomeng oubyen Repiblik Dominikèn, yo resevwa anviwon 85 mil nouvo vizitè anplis, vizitè k ap soti Ozetazini. Yo kontinye atire touris sa yo avèk resort, m kwè all inclusive resort yo. Nou konn all inclusive resort se yon seri de resort ki tout enkli. Ayiti gen youn, Ayiti te gen youn, m pa konn sa k pase l non. E nou sonje Royal de Cameroun, ke anpil moun t ap pale de li lè l te fèk ouvè. Oh my goodness! M ap pale bagay la kè m fè m mal, paske antanke yon Ayisyen, m te toujou di m ap gen tan pou m al nan Decameroun, m potko gen janm gen chans ale. Men ki dènye fwa w tande pale de Decameroun? Ban m kontinye tande, ban m kontinye. Repiblik Dominikèn, m ap di bagay la lè fini, m kòmanse ap mamote poutèt kisa? A chak fwa ke m pale de Ayiti, a chak fwa ke m pale de potansyèl ke m wè peyi sa a genyen, gen de fwa m pa konn si e fache m fache, m oblije ap ranje bouch mwen, dekwa pou m pa di twòp, pou m pa pale, pou m pa di twòp charabya. Bon m kontinye. Repiblik Dominikèn, Sendomeng, yo kontinye ap atire touris paske yo genyen bon koneksyon avyon, yo genyen plizyè èpòt, ok. Klima yo cho, klima nou yo cho tou. Lè fini, yo gen bèl plaj. Ayiti chaje plaj. Bon m kontinye. Peyi ki okipe dezyèm plas nan lis peyi nan Karayib lan k ap rale, k ap atire touris ameriken. tankou sa m pa konnen, se Costa Rica. Costa Rica, li sanse nan dezyèm plas nan atik ke m t ap li a. E Costa Rica, yo fè konnen ke Costa Rica resevwa plis pase 800 000 touris ameriken nan premye 6 mwa nan ane 2026 la. Èske nou tande? E chif yo ogmante paske yo di ke Costa Rica prèske resevwa anviwon 50 000 moun anplis ke menm epòk la ane k sot pase a. Atik lan di konsa ke se ecotourism, forè twopikal, bèl avanti, w ap tande m? Byennèt ak estabilite politik ki fè anpil Ameriken chwazi Costa Rica. Èske mwen mèt repete estabilite politik la ankò? Paske se pou nou menm Ayisyen m ap fè l. Ki fè anpil Ameriken chwazi Costa Rica. Suivez mon regard. Twazyèm peyi nan Karayib la ki resevwa plis vizitè nan 6 dènye mwa yo nan 2026 lan, soti janvye pou rive jen 2026, se Aruba ki resevwa anviwon 493 000 vizitè ameriken. Touris ki vin nan peyi a, ki vin pran yon ti beny lanmè, bwè dlo kokoye, bwè rum punch, have fun, epi pou yo tounen lakay yo, pandan ke yo kite yon pakèt dola nan Aruba. Kwasans Aruba a, li ogmante pa 4,4 pousan. Sa vle di nan menm tan ane pase a, Aruba resevwa 4,4 pousan plis touris nan 6 premye mwa nan ane 2026 la. Kisa Aruba vann ke touris sa yo enterese vin achte? Aruba vann yon imaj de sekirite. Sekirite. Aruba vann plaj pwòp. Aruba vann, m ap ri wi, fò nou eskize m wi pandan m ap ri a, paske lè m ap enfòme nou, m ap enfòme tèt mwen tou. Ok? Mwen peze sou mo sa yo. Se paske mwen vle pou nou reflechi pandan m ap pale a. Kisa moun sa yo ap vann ke nou menm nou pa gen pou vann? Donk, Aruba vann plaj pwòp. Aruba vann solèy pandan tout ane a. Oh Letènèl! Avèk luxurious resorts. Resort yo, mwen di w ankò, se menm jan avèk Royal Decameron ki te Ayiti, ki nan moman sa la, moun pa vrèman pale de li ankò, paske Royal Decameron se Côte des Arcades, tou pre Senmak, sou wout nasyonal nimewo 1 an, epi moun pa ka al la. Avyon pa desann Pòtoprens. Lè fini pou sot Pòtoprens pou al nan Royal Decameron, li pa posib nan moman ke m ap fè videyo sa la. Epi pandansetan, Royal Decameron gen 408 chanm, plizyè restoran, 2 pisin, on night club. Royal Decameron li anviwon inèdtan edmi de Pòtoprens. Epi yo pa, bon, m pa ka di yo pa gen anyen pou vann, yo pa ka vann anyen. Pou rezon de sekirite avèk stabilite politik. N ap swiv mwen? Bon, m kontinye. E si w wè videyo a kòmanse enterese w, e tou abòne non. Tou abòne. M pral mande w abòne ankò wi anvan videyo a fini, men lide m di m mande w kounye a la, paske si w poko abòne, fò w abòne, paske se enfòmasyon sa ke m vle pote pou ou sou chanèl sa. Nou fin pale de Aruba, kounye a pwochen peyi nan Karayib la k ap rale touris ameriken, k ap rale dola antre nan peyi yo, se Belize. Beliz resevwa plis pase 188 mil vizitè ameriken, touris ameriken. Ok? Lajan nan pòch, valiz nan men, ki vin pran plezi yo Beliz. Donk, malgre ke yo di kwasans Beliz la sèlman ogmante pa 1.1 pousan, sa vle di lè w konpare kantite moun ki te vini Beliz nan premye 6 mwa 2025 la avèk kantite moun ki vin Beliz nan premye 6 mwa 2026 la, li sèlman 1.1 pousan anplis. Men, touris peyi Beliz kontinye ap grandi gras a kisa si w konnen? Scuba diving. Sa vle di lè w plonje anba lanmè, ou mete yon goggle nan zye w, ou konprann mwen? Ou mete yon snorkel, yon bagay nan bouch ou, epi w ap gade pwason k ap flannen anba dlo a. Ameriken renmen sa anpil. Epi yo al Beliz pou yo ale scuba diving. Kòmsi m ta di w Ayiti pa gen, ou pa ka scuba dive. E m renmen videyo m ap fè a, m swete w renmen l tou. Beliz ofri rezèv natirèl. Rezèv natirèl, Ameriken an soti, l al gade pyebwa. L al gade, mesye nou gen bagay sa yo wi nan peyi a. Fè m sonje non, di m nan kòmantè a konbyen rezèv nou genyen. Nou chaje rezèv. Ann pale de rezèv yo sèlman. Ayiti genyen Pic Macaya National Park. Ok. Nou gen sa. Ayiti genyen Parc la Visite. M kwè sa se Massif de la Selle, se konsa yo rele l, nan zòn sid Pòtoprens lan la. Ayiti genyen, m kwè Gran Bwa National Park, sa li menm sa yo rele sa de Massif de la Haute. Sa di tout bagay sa yo, se bagay ke Ayiti ka vann. Gen toujou wi. E nou pa pral pale de chute d'eau yo. Ok? Kote gen waterfall yo, m pa menm m poko pral nan sa. Paske m vle kontinye pou m ka ban nou lòt peyi yo k ap trennen touris vin lakay yo, k ap trennen dola vin lakay yo. Pandan ke nou menm an Ayiti, lè m di nou menm, m pa di ou menm k ap tande videyo a, M pa di mwen menm, paske mwen menm gen bagay m pa ka fè paske m pa gen lajan, m pa gen pouvwa. Ban m kontinye tande, ban m kontinye. Nou sot pale de Beliz, kounye a pwochen peyi nan Karayib lan k ap rale touris ameriken antre kon satan, se Cayman Islands. E atik mwen t ap li an fè konnen ke Cayman Islands se youn nan pi gwo sipriz yo pami peyi ke y ap bay yo, yo t ap pale de yo a, paske The Cayman Islands resevwa prèske 202 mil touris ameriken. Sa vle di Cayman Islands sanse resevwa plis touris ke Belize. E kwasans yo, sa vle di ogmantasyon pousantaj touris ameriken ki prale Cayman Islands, li ogmante pa 9 pousan soti ane pase. E pa tout ane a non, 6 mwa. Soti janvye rive jen 2025, epi lè w vin gade janvye rive jen 2026 la, gen 9 pousan plis touris ameriken ki ale nan Cayman Islands. Yo fè konnen ke Cayman Islands atire touris ki genyen anpil lajan avèk yon seri de otèl liksye ke yo genyen. Sa w konnen yo atire ankò? Pou y al plonje nan lanmè. Pou y al plonje nan lanmè. Pou y al nan bèl restoran. Pou y al manje nan restoran. Men, Cayman Island genyen yon gwo nivo, men pawòl la ankò wi, men mo a wi, sekirite. Cayman Island genyen yon nivo sekirite ki trè wo nivo. Se sa jounal la di, oubyen atik mwen t ap li an, magazin nan, whatever sa l te ye a. Gen lòt peyi, gen lòt peyi ki kontinye grandi tou, sa vle di ki kontinye atire plis touris. Ameriken yo, m pral di w talè wi, poukisa ke Ameriken yo ap chwazi Karayib la konsa pou yo al vwayaje nan moman sa la. Men, lòt peyi ki kontinye grandi an tèm like tourism, ki kontinye wè de pli an pli touris ap antre lakay yo. Lòt peyi sa yo enkli Curaçao, plis touris, Grenada, Lagrenad mwen kwè yo di l an fransè, plis touris, Anguilla, Trinidad and Tobago, Trinidad, plis touris pral la. Sa vle di tout moun sa yo, yo gon kwasans, yon to de kwasans k ap ogmante an tèm de volim touris ki pral lakay yo. Men pi gwo pousantaj kwasans lan se Anguilla ki ogmante pa 19,7 pousan, Grenada ki ogmante pa 12,5 pousan, kantite touris ki ogmante. Lè fini The Cayman Islands ki wè yon ogmantasyon de 8,9 pousan touris ameriken k ap antre nan peyi sa yo. Men kounye a la, ann poze kesyon an, kisa k ap drive all of this tourism? What is driving those people, those American tourists? What makes them want to go to all to these countries? Kisa k fè yo anvi al nan peyi sa yo konsa? Premyèman, rapò a fè konnen Ameriken yo nan moman sa la yo pito fè vakans pi pre lakay yo. Karayib la anba bab yo. Anba bab yo. Depi w desann Florida la voup, ou pran avyon bèm, ou gentan nan Karayib la lontan. Li pa pran tan pou al la. Ok? Tan pou l pran pou al an Ewòp, pou al byen lwen, pou al fè touris, ou ka annik 2 zèdtan, 3 zèdtan, ou gentan nan Karayib la lontan. Donk Ameriken yo renmen sa, yo pito fè vakans pi pre lakay yo. Dezyèmman, anpil Ameriken nan moman sa la, yo ap evite kèk rejyon ki gen tansyon entènasyonal. Bon, si n ap pale de tansyon entènasyonal, ou ka reflechi nan moman sa la ke videyo a fèt la, gon gè Etazini, Iran, Izrayèl la k pa janm kanpe. Sa vle di the Middle East is a mess. Ok, nou tout konnen sa Iran te fè Dubai. Moun k ap pete kouri nan airport, ou konprann mwen? E bout bagay ap eksploze, ou konprann mwen? Kriz. Anben, moun yo bezwen soti, yo bezwen al flannen, yo bezwen al an vakans. Nou pa gen pwoblèm sa yo nan Karayib la. Donk, moun sa yo, yo wè ke Karayib la se yon rejyon ki pa gen tansyon entènasyonal, yo chwazi al la pito. Twazyèmman, le pèp, twazyèmman, Ameriken yo vle plaj, yo vle bèl plaj, yo vle al nan bèl resort, yo vle, ban m ba w mo a ankò, sekirite. Yo vle al yon kote, kote ke yo pa santi malè ka rive yo. Èske n ap tande? Lè fini apre sa, sekirite a, wè, yo met sekirite a an twazyèm. Nan twazyèmman, wi, twazyèmman, twazyèm nan se sekirite. Yo vle vòl dirèk. Ok? Depi w soti Nouyòk la, bo, yon ti moman w nan Karayib la. Ou soti Florida, bon, Florida li menm se pap pap, trap de, ou rive nan Karayib la. Nenpòt kote nan Karayib la. Donk, vòl dirèk sa yo, vòl ki pa pran tan sa yo, yo atire Ameriken an pou li al la, pou l al fè de twa jou vakans. Apre sa, pou l retounen nan mizè rere l, nan 9 to 5 li. Jounal la di, Ameriken yo vle yon eksperyans fasil. Yon eksperyans fasil. Yon bagay ki pa konplike. Ou fè malèt ou la, ou konprann mwen, de twa zèdtan, ou rive nan Karayib la, menm kote ou rive a, bèl lanmè, bèl chalè, bèl plaj, bèl bagay pou wè, bèl restoran, ou ale, ou kale kò w, ou ouvè kò w, apre sa ou pake malèt ou, de twa zèdtan, ou lakay ou. E atik lan fè konnen ke Karayib la ofri tout bagay sa yo. Ayiti nan Karayib la. Se sa k fè m wè m pa fokis sou peyi yo, eksepte pou m ka di w kwasans ekonomik lan. Mwen di w Karayib la. Ayiti nan kè Karayib la. Ayiti nan sant Karayib la. Ayiti gen lanmè yo. Ayiti gen plaj yo. Ok, Ayiti genyen tout pye bwa bagay moun bezwen gade Ayiti gen. Si yo bezwen ale nan skydiving, nou chaje mòn. Gade, nenpòt sa ke yon touris vle fè, yon kote ki fè cho, m panse y ap jwenn li Ayiti. Men poukisa? Bon, m poko al nan poukisa. Bon, m poko al nan poukisa. M pral twò vit. Ann pale de lajan pito. Kounye a, ann pale de lajan. Paske Lè yon touris deplase l al yon kote, se pa sèlman otèl yo non ki plen. Se pa sèlman otèl yo ki plen. Chak touris, lè l rive kote l prale a, nan Karayib la, li depanse pou otèl. Li depanse pou restoran. Li peye taksi. Si l pa vle pran taksi, li peye pou lokasyon machin. Li peye pou excursions. Excursions, se lè moun nan rive nan yon resort, epi kounye a yo kite resort lan, y al fè yon lòt aktivite. M pral ba w yon egzanp. Pandan ke mwen avèk fanmi mwen, nou t al fè yon ti tan Cancun, Mexico, m gen pou m pale de bagay Cancun sa a wi. Paske m te fè yon eksperyans Cancun ki enteresan pou m pataje avè nou. But, bon m kontinye. M te ale Cancun avèk fanmi mwen. Epi pandan nou nan resort lan, nou all inclusive, sa vle di anndan resort lan, ou pa vrèman depanse, gen ti depans wi, men ou pa vrèman depanse paske gen anpil bagay tankou manje, tankou dòmi, tankou benyen nan pisin, tout bagay sa yo it's included, ok? Men, anndan resort lan, ou yon seri de moun ki nan yon ti bouf, sa di ki yon kote, avèk yon kat nan men li, yon lòt logo nan men l, yo vin vann ou sa yo rele excursions. Yo vin ofri w pou yo mennen w al flannen deyò resort lan. Anben, nou te peye, bon, m pa sonje konbyen kòb nou te peye non, men li pa t bon mache. Nou te pran yon excursion kote ke moun yo pran nou, yo mennen nou, yo mete nou nan yon bis, yo mennen nou yon lòt kote nan Cancun nan. Apre sa, nou monte yon katamaran, se yon bato, nou monte bato a, apre sa, nou travèse al nan yon zile, m pa sonje ki jan zile a rele. Epi pandan nou nan bato a, y ap jwe mizik pou nou, y ap ban nou ti kleren nou pou nou bwè. Nou rive yon kote nan mitan lanmè a, yo ban nou snorkel, yo ban nou vès pou nou mete sou nou. Apre sa, yo fè nou plonje nan dlo pou nou al gade pwason k ap pase anba dlo a. Mwen avèk frè m, nou t ap griyen dan nou, paske nou t ap di, nou t ap pede mande, "Did you see Nemo?" So, zye nou anba dlo a, we were trying to find Nemo. Si w te gade yon fim ki rele Finding Nemo, m panse w ap jwenn sa very funny. Apre sa, nou travèse ale nan zile a. Sa w konnen n al fè? Yo mennen nou kote pou n al manje, yo mennen nou nan yon lòt plaj. Epi, konbyen tan? M kwè nou fè anviwon inèdtan nan plaj la. Bèl plaj, bèl plaj. White sandy beach, blue ocean, bèl bagay nèt. Apre sa, nou monte bato a ankò pou nou retounen nan otèl la. Ou konprann mwen? Bwè plis kleren, nou danse, nou griyen dan nou, epi nou retounen nan resort la. Epi nou peye yon pakèt lajan, lajan ki pa t nan all inclusive la. Se sa ki excursion nan. Kisa lè yon touris ale yo depanse ankò? Yo depanse pou souvni. Yo depanse pou yo manje pwason, yo depanse pou yo achte bagay fri. Nou chaje griyo Ayiti, nou gen taso, nou gen lanbi. Oh, nou gen bagay, nou gen bagay. Yo depanse pou bwason, paske ou mèt tande yo di w lè ba w bagay nan resort lan, w ap depanse kanmenm. Anplwaye ap touche, ok, depi plis touris ap vini, gen plis konstriksyon pou lòt resort k ap fèt. Depi touris ap vini, kounye a la leta gen kòb pou yo konstwi plis ayewopò. Èske nou konprann? Sa vle di nan sans, lè touris ap debake nan yon peyi, y ap antre soti nan peyi an, y ap depanse nan peyi an, se dè milya de dola k ap sikile nan ekonomi peyi sa a. Èske w konprann? Donk, chak nouvo touris ki antre, se nouvo travay, se nouvo biznis, se nouvo lajan taks k ap peye, se nouvo envestisman k ap fèt. Nan Karayib la, wi, pèp, nan Karayib la. Epi, ou Jezi! Kounye a la, ann al sou Ayiti non. Ann fè yon rive sou Ayiti. Paske lè m ale sou Google Maps, mwen pran kat Karayib la, m ap gade The Caribbean, mwen wè Repiblik Dominikèn, Aruba, Belize, Costa Rica, se de peyi sa yo m t ap pale wi. Mwen wè Grenada, mwen wè The Bahamas, mwen wè Jamayik, the Cayman Islands, tout ap fè lajan. Tout ap fè lajan avèk kantite touris k ap debake nan peyi sa yo. Epi kounye a la, mwen wè Ayiti. Nou menm tou, nou gen plaj. Nou menm tou, nou gen mòn. Nou menm tou, nou chaje sit istorik. Bon, nan ti afè sit istorik la, bon, ou konn Ayiti is number one, paske istwa, se istwa nou kreye. Se istwa nou kreye. E istwa nou an, nou konnen se yon istwa ki lajman laj. Se pa menm yon istwa yon pèp, se istwa yon koulè. Sa vle di, nan afè sit istorik, sa yo konnen deja yo avèk sa yo meprize yo, bon, mete tou de ansanm, bon, nou gen plis pase tout peyi sa yo met ansanm, si m te ka di l konsa. Nou gen kilti. Bon, nou gen kilti. Nou chaje nan kilti nou, kilti nou trè rich. Nou gen mizik le pèp. Nou gen mizik, nou gen konpa, nou gen rabòday, nou gen sa nou gen ankò. A, nou chaje mizik. Nou chaje mizik e mizik nou an bon. Nou gen manje. Nou gen manje. Manje kreyòl la, depi w goute ou p ap mande rete. Nou gen bon manje. Ay, Jezi! Nou se premye repiblik nwa endepandan sou latè. Sa vle di, menm touris nwa a, lè l vin Ayiti, pitit, l ap sezi. L ap sezi. Nou sonje bagay Ariana? Lè Ariana soti an Afrik epi li vin Ayiti. Ok? Jojo vini, Bovann vini. Yo wè lanmè. Men yo pa t gentan wè anpil bagay, non. Apre sa, te genyen yon Nijeryen ki te vin Ayiti. Misye pa lwen, misye al vizite kèk kote nan sid, kèk kote nan nò, misye al Sitadèl, misye al Milo, epi misye fè yon pakèt videyo ap mande tèt li kesyon, pou ki rezon ki fè Ayiti kite yon peyi konsa? Nou sonje misye? M pa sonje non l non, men m sonje misye, yon Nijeryen, yon Nijeryen ki fè kontni pou entènèt la, pou rezo sosyal yo. Misye te voye Ayiti monte anpil. Si w sonje l, w a di m kijan l rele nan kòmantè yo. Donk, pou Ayiti gen tout bagay mwen sot di w la yo, ok, ki se bagay ke lòt peyi sa yo ap vann, epi pou nou pa nan lis la, y ap pale de kwasans ekonomik, y ap pale de kantite touris k ap antre nan peyi a, kote ke tout moun ap ogmante, 5 pousan, 10 pousan, 13 pousan, 20 pousan, ok, yon peyi ki sou menm bout tè a avè nou, li number one nan volim touris k ap antre lakay li, epi nou menm, nou pa menm yon pwèlyèm nan kantite touris ke nou menm ki nou gen k ap antre lakay nou. Ay, ay, ay. Donk, jodi an, pou m pa fè move san, mwen pa vle pale avèk politisyen yo jodi a. Mwen vle pale avèk tout antreprenè ayisyen yo, avèk tout moun ki gen lajan yo, tout moun ki gen kapital, gen nan yo, yo ba yon ti non oligak kowonpi. Oligak, bon, yo gen lajan. Yo gen lajan. Men kounye a, gwo kesyon an, nou wè tout lajan sa yo k ap antre lakay vwazen nou yo. E nou wè tout travay ke sa kreye. Nou wè tout vòl, tout avyon k ap antre soti lakay yo. Lè m ap pale a, m p ap pale avèk oligak bagay, moun ki gen milyon, ki gen milya, non. M ap pale avèk tout moun Ayiti ki deja gen biznis, ki ka benefisye de volim touris ki ka antre nan peyi a. Sa vle di kesyon an pou nou tou. E jan m sot di a, tout lajan sa yo k ap antre soti, pa menm soti, k ap antre lakay vwazen nou yo. Tout travay sa ka kreye, jan m sot di a, otèl k ap bati lakay vwazen yo, avyon k ap rive, k ap ateri lakay vwazen yo. Nou wè tout kwazyè k ap antre soti lakay vwazen yo. Sa n ap tann nou menm? Kisa n ap tann? N ap tann pou de twa grenn moun pran konsyans, epi n ap espere pou Ayiti chanje. Epi pandansetan, chak fwa solèy leve, 24 èdtan pase, you getting older. Chak ane k pase, ou vin grandi, 5 an, 10 an, ok, ou te jèn gason kounye a w kòmanse granmoun, epi w chita w ap tann pou de twa grenn zoranj pouri pran konsyans pou yo ranje peyi a, pandan ke ou gen mwayen, ou gen lajan, ou gen yon biznis ke w konstwi deja. Pa vre? Ou gen envestisman ke w fè deja, e se sèl sa k manke, se touris la ki pou vini, ki pou ogmante kapasite, ki pou ogmante kòb w ap fè a, kote ke w ka anplwaye plis moun, ou ka agrandi otèl ou, ou ka fè plis kòb, ou ka vin pi rich menn. Ou ka vin pi rich pandan ke w ap fè lòt moun rich, pandan ke w ap kreye opòtinite pou sa k pa genyen yo, pou yo sispann gade w mal, pou yo sispann anvye w, pou yo sispann rayi w, paske yo menm yo pa gen menm. Plis lajan k antre nan peyi a, se plis opòtinite k ap kreye. E plis lanmou k ap genyen tou. Paske depi moun nan gen lajan nan pòch li, ki memèl de mon karamèl, jan yo konn di an kreyòl la. Donk, kisa n ap tann? Kisa n ap tann? Kòmsi nou pa wè opòtinite sa a? Paske si lòt peyi nan Karayib yo ka vin pi rich gras a touris, poukisa Ayiti pa ka fè menm bagay la? Nou jis chita epi nou pran bagay la jan l ye a, 6 kreyòl, jan yo di nan Chant d'Espérance lan, nou pran l 6 kreyòl, epi tout voum se do, jan l pase, l pase. Ou wè sa m di w lan? Pandan ke ou ka vin pi rich. Pou moun fè kòb pitit, se moun ki rich lan pou li vin pi rich, li kreye plis opòtinite, li bay plis travay, peyi a vin pi bèl, nou peye plis taks, leta gen plis lajan, epi kounye a nou fout yo chalè, nou ba yo presyon, dekwa pou yo ka chanje lwa yo, dekwa pou Ayiti jwenn plis opòtinite toujou. Oubyen, am I just talking a whole lot of my you know what? Oubyen tankou m ta di w se fou m fou, jodi a foli a pran m m anvi radote, pa vre? Oubyen se bagay serye m ap pale kounye a la? Mwen pa di l fasil non. Mwen pa di l fasil. Mwen konnen kesyon sekirite a se yon bagay ki egziste nan peyi a. Mwen konnen kesyon enfrastrikti se yon bagay ki egziste nan peyi a. Men, si nou tout, ni sa k genyen, ni sa k gen anpil, ni sa k pa gen menm, si nou tout nou pa kòmanse reflechi depi jodi a sou fason pou rebati yon endistri touris serye ann Ayiti, n ap kontinye gade vwazen nou yo, n ap kontinye gade yo k ap ranmase milya dola pandan ke Ayiti rete deyò jwèt la. Tout sa yo genyen yo, nou genyen yo tou. Enfrastrikti a ki manke. Ou mèt tande moun nan vin nan bèl, bèl otèl oubyen otèl bon mache, se nan lanmè l vin benyen, se ti solèy li vin jwi, oke, se ti fwi twopikal li vin manje. Se yon eksperyans li vin fè. Menm eksperyans ke lòt peyi sa yo ap vann yo, Ayiti ka vann yo tou. Hein, mezanmi. Donk, videyo a kòmanse twò long. M pral kanpe wi. M pral kanpe. Men, m vle kite nou avèk kesyon sa a. Èske nou vle kontinye gade? Oswa, èske nou tout Ayisyen, tout Ayisyen enkli, èske nou tout Ayisyen pare pou nou bati yon Ayiti ki kapab akeyi lemonn ankò? Èske nou pare pou sa? Ayayay, m vrèman, vrèman, vrèman swete ke m pa t gaspiye tan m pou m te fè videyo sa. Paske se yon bagay ke m renmen fè. Lè m rete m ap gade yon vwazen, m ap gade yon moun bò kote peyi m, m ap gade yon lòt moun k ap fè yon bagay, m rete m di kòmsi si moun nan gen de pye, l gen de men, kòmsi m pa ka fè l tou. M konnen l p ap fasil, m konnen ke tout moun pa gen menm opòtinite, men mezanmi, pou kantite peyi gen nan Karayib la, pou tout moun ap fè lajan nan touris, epi lajan taks sa yo, yo sèvi pou amelyore lavi moun nan peyi a, lèfini pou nou rete la, nou nan yon pwoblèm ki pa janm ka fini. Anben, moun ki gen lajan yo, fòk nou kòmanse reflechi sou sa tou. Kisa pou nou fè Ayiti, kisa pou nou ofri ann Ayiti pou Ayiti gon pi bèl figi. Lèfini, bay moun k ap deside yo presyon menn. Bay moun yo presyon, bay moun yo chalè pou yo jere sa pou yo jere. Dekwa pou Ayiti vin yon lòt bagay. Oke, frè m ak sè m yo. Donk, ni malere, ni gran nèg, ni oligak, ni tout moun, ni politisyen. Videyo sa a, mwen salye nou tout nan trak sa a. M pral ale tande. M pral ale, men anvan m ale, ban m mande nou. Abòne avèk chèn nan non. Abòne avèk chèn nan. Pataje videyo a. Peze klòch notifikasyon an lè m gon lòt videyo k soti dekwa pou w ka konnen. Ok. Lè fini pataje videyo a. Pataje videyo a. M panse m di ase nan videyo sa a. M pa kwè m gen anyen ankò pou m ta di la a. Sof ke m ta renmen vrèman, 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 si w te pran tan w pou w te gade videyo a, m ta renmen pou w pran menm 30 segonn pou w di m kisa w panse de tout sa k di nan videyo sa a. E si gon bagay mwen pa di, si m gon bagay m ta sipoze di yon lòt fason, ou menm wa ale nan kòmantè a, wa di l pou mwen. Paske m bezwen èd tout moun pou nou ka kòmanse pale pawòl la mezanmi. Ok. Te gon epòk m te timoun. Apre sa m kite peyi a, m vin al aprann, m vin fè tout bagay sa yo. Epi kounye a menm m vin granmoun. E si m pa veye bounda m lepèp, ou ka wè m rive 90 an epi kounye a m fè sik tèlman m nève paske m pa ka tounen nan peyi m. Oubyen mwen retounen nan peyi a epi peyi a rete jan l ye a. Pase ke w vle l, ke w pa vle l, si w se yon moun ki renmen Ayiti, si w se yon moun ki fou pou peyi w, si w se yon patriyòt, m pa kwè w ap dakò pou Ayiti rete jan l ye a epi pou chak fwa yon etranje ap pale avè w, l ap di, Oh my God, the country is so bad, oh my God, the earthquake, oh my God, the weather. No, people, no, no, no. Nou bezwen yon lòt, nou bezwen lòt pawòl, man. Nou bezwen lòt naratif. Nou bezwen lòt peyi. E nan peyi sa a, moun ki rich deja yo, moun ki rich deja yo, men gade peyi yon lòt jan, man. Men kòmanse reflechi, kisa ou ka fè nan sektè touris la? Ki moun ou ka motive? Ok, ki moun ou ka labi? Dekwa pou yo ka wè bagay yo menm jan avè w, menm si yo wè pòch yo. Men si peyi a avanse, si gen, imajine nou kòmanse gen 1 milyon touris k ap vin Ayiti chak jou. E pa de lajan y ap pote non lepèp. M ale tande. Mwen renmen nou tout k ap gade videyo sa. Mwen renmen w. N a pale nan yon lòt videyo. Tchaw.